Kòmandan Vitelhomme li gon mesaj pou peyi an. Kòmandan Vitelhomme, kòman w ye, sa k pase? Jodi a la, mwen pote yon atansyon fòmèl, premyèman, ale sekretè jeneral di Palè Nasyonal, pou l raple l, avan ke l te rantre o nivo Palè Nasyonal, ki altèkasyon ki te genyen. Ok, nou ka konprann sa, men pami tout gwo bandi yo, Vitelhomme, m konnen dosye w te blanchi. Sa k pase? Mwen menm, inosan. Kòm kwa ke tout nèg ap voye monte, m se sèl nèg ki pa janm pè. Se youn nan rezon m gon adrès piblik, m gon adrès koni. M pa janm kagoule, m toujou lib, m toujou onèt e m toujou entèg. Ayisyen frè m sè m yo, kounye a m kwè nou tout ka konprann. Se Vitelhomme di l la, ke li menm li se yon moun ki pi pwòp nan peyi an. Nou tande, nou konprann. Lè nou wè l nan lari an, n a va pa.